What's up, what's up guys, e byenvini ankò sou chanèl la. Nou konnen deja, non pa m se Bright. E nan videyo jodi a, mwen pral fè revizyon kèk pozisyon ki te posib nan mache a pandan semèn sa. E mwen pran youn pou kounya, semèn nan poko fini, m ka toujou pran yon lòt. Men te gen anpil pozisyon ki te ka pran, ke se swa sou futures, ke se swa sou market forex, byen evidaman mwen te pataje graf yo sou Telegram and sou chanèl WhatsApp la. By the way, m ap kite lyen chanèl WhatsApp la nan deskripsyon videyo sa. Because gen yon pakèt bagay ki pral fèt, yon pakèt sipriz, se moun ki nan chanèl WhatsApp la k ap gen aksè ansanm avèk yo, espesyalman apèl le dimanch ke nou pral fè sou Google Meet. Anfèt, se te swa Zoom oubyen Google Meet, men m te prefere Google Meet paske aparamman nou plis itilize Google Meet ke Zoom, right? So, m ap kite lyen nan deskripsyon an. Sonje klike sou li pou fè pati de chanèl la, ok? So, e sitou nan chanèl la tou, mwen pataje before yo, mwen pataje after yo, mwen kòmsi mwen ap viv moman nan market lan, e m ap pataje l ansanm avèk ou tou, ok? So, right, here we go. So, premye pozisyon ki te vrèman, vrèman kapte atansyon m pandan semèn sa, se te yon pozisyon sou Nas 100, kote ke mwen te gen upside objectif. Mwen te gen upside objectif la, and mwen te gen upside objectif la, ok? La, high sa avèk high sa reprezante yon low resistance, low resistance high, and la tou nou reprezante low resistance high, ok? And then, sa k pral pase pandan sesyon an, la nou pral gen yon priz de likidite ki fèt apre ouverture New York Stock Exchange an, ok? Pa kont, se pa yon likidite ki fèt avèk anpil kòmsi strength, ok? E men, m te toujou, m te konsidere l kanmenm kòm yon priz de likidite. Poukisa? Paske li alafwa pran low pre-market and li alafwa pran low London, ok? E 3 è, sa se te 8 è, sa se 9 è 30, kote, vwala. Epi li alafwa pran low Asian aparaman. Kote 3 è. Ok, ok, low London. Donk la, mwen te konsidere li nan M2, nan M2 m t ale, e ke m te chèche pozisyon kote ke mache a te bay yon bèl reyaksyon. Ok, donk apre priz de likidite a, mwen gen bullish conviction apati de bouji sa. Donk se egzakteman la ke m di tèt mwen, ok, mache a li vle ale to the upside. Donk sa ke nou rele bullish conviction. Ok. Donk la mwen konfime ke mache a li vle ale bullish. Ok. Donk kounya, kisa m pral jwenn pou m antre? Mitigation, IC candle, imbalance, kiyès ladan yo ki reprezante? Ebyen la, mwen te genyen imbalance sa ki reprezante. So, mwen rete tann mache a rive nan imbalance lan, then reyaji pou m rantre. Ok? Dayè, si ke mwen aktive egzekisyon yo, m panse ke nou ta sipoze ka wè yo. M panse m te ka wè l, kote l. Bon, for some reason, li pa parèt, men mwen te rantre nan youn nan bouji sa yo, e ke target mwen, se te objektif sa, ok? E ke mache a, li pral run. Donk, sa, se te an kèlke sòt yon senaryo 1. Prise de liquidité to the downside, mache a reyaji, reyaksyon nan imbalance sa la, e ke mache a, li monte. So, toujou sou Nas 100, sof ke sa se jodi a, ok, se menm konfigirasyon an. La nou te gen upside objectif. Pa kont, pozisyon sa mwen pa pran l. Ok, la nou te gen upside objectif, kote ke nou te gen anviwon 3 high ki kreye. Ok, high sa, high sa, high sa, e nan ouverture mache a, mache a fè mouvman sa, e l kreye yon lòt equal high. Donk, an kèlke sòt, mwen te vle long mache a. M pral di nou rezon ki fè m pa rantre nan pozisyon sa. Ki petèt te ka fè mal, men nou abitye a mache a, nou konnen ki jan sa ye. Ok? So, analiz mwen an, mwen te fè l sou E-mini. Ok? Sou E-mini, mwen te gen high, I mean, low resist, I mean, high, low resistance high lan ki la, ki reprezante upside objektif mwen, and nou gen prise de liquidité kote ke mache a pran London low a. Prèske menm jan avèk sa ke l te fè lavèy, ok? Men pa kont, entry m nan m t ap chèche nan M2 a, mwen pa rantre. Poukisa? Paske la, mache a pral kreye 7, mache a pral kreye low sa ki pral ralanti m sou desizyon m. Paske mwen pa renmen rantre an pozisyon avèk low. Kwake mache a li reyaji la, prèske menm jan avèk yè, mache a reyaji la, e ke li montre m bullish conviction, but mwen pa rantre akoz de low sa yo. E se sa ki enpòtan nan trading, se ke sometimes respekte règ ke ou fikse yo gen dwa fè ke ou rate pozisyon, men ki toutafè nòmal. Objektif ou se pa chèche pran tout ti mouvman, men se chèche high probability setup, ok? And jan nou kapab wè, mache a, li bay bullish conviction, li reyaji nan gap sa, nan imbalance sa, epi li ale to the upside. So, san mwen, men pa kont, m te voye before yo sou Telegram nan avèk sou channel WhatsApp la. So, se si ke nou te wè yo, ok? SPX, menm bagay lan. SPX, menm bagay lan. Li kreye low resistance low la ki fè ke m pa rantre. E bèl reyaksyon. E mache a retounen nan imbalance sa, ankò yon fwa bèl reyaksyon. Mache a al pran premyeman low resistance high sa ke m te gen la, ki yon ti jan tou pre pre-market low a. Objektif sa ke m te gen la tou, ke mache a al pran. E answit, objektif sa ke m te gen la. Donk mache a vrèman, li monte la, al pran tout objektif sa yo. Donk, e malerezman, m pa ladan yo, paske dè ouverture mache a, m te anvi buy market lan, ok, m te anvi buy. Konpòtman mache a ankò nan ouverture lan, te ban m plis strength, te ban m plis conviction pou m buy mache a, men m t ap rete tann konfimasyon m. E lè mache a vin kreye equal low sa, se yon envalidasyon li ye pou mwen, ok. So, mwen pa rantre. Donk, YM, se prèske menm bagay lan, se prèske menm bagay lan. So, mwen pa rantre nan pozisyon sa yo maten an akoz de set low ke mache a kreye, ki se envalidasyon pou mwen. Lè ke mache a fè prise de liquidité, mwen pa vle wè mache a, mwen pa vle wè mache a kòmsi kreye equal low, m pa vle wè l kreye low resistance low, because sa yo se envalidasyon pou mwen. Autre chose, prise de liquidité a pa t vrèman fèt nan sesyon an. Ok. So, la se sesyon New York Stock Exchange ki ouvè a 9h30. Prise de liquidité a fèt depi nan pre-market lan, kote ke mache a al pran low London nan. Certes, se menm senaryo yè a, but se pa menm timing nan. Ok. YM menm bagay lan, NQ, Nasdaq menm bagay lan, ES, SPX 500 menm bagay lan. E la n ap gade kijan mache a ap reyaji apre ke l fin pran objektif nou yo. Ok. Donk sa, si yon moun te nan setup sa yo, congratulations, ou pran yon bèl setup. Men pou mwen, low sa yo te envalide setup la pou mwen. Ok. So n ap fè yon vire nan Forex, of course. M te voye anpil graf Forex semèn sa. Donk, m ap fè yon pase sou yo. Ok. M ap fè yon pase sou yo. Si m pa t efase yo, non. So, jan nou kapab wè, mwen te voye sa yo depi nan dimanch. Moun ki sou channel WhatsApp la genyen yo, e moun ki sou Telegram nan genyen yo tou. Ok. So, mwen te voye graf sa yo depi nan dimanch. Donk, menm si nou wè previous daily high, nou konnen li pa previous daily high ankò. Men nan lè m t ap voye l la, se te previous daily high. Sa ke nou ka remake AUDJPY fè, se ke li ale nan objektif yo. Kote ke la nou te gen previous daily low ki kreye yon equal low. Epi la nou te gen an kèlke sòt yon low resistance low ki te la, ke mache a, li rive ladan. Epi lè l rive ladan, ki sa l fè? Li reyaji. Ok? Èske te gen entry nan reyaksyon sa? Kounye a n ap desann nan ti time frame yo, nan M2, M1, pou nou wè si pa t gen yon potansyèl entry sou AUDJPY. Ok. Pou nou wè si pa t gen yon potansyèl entry sou AUDJPY. So, jan nou kapab wè l, M te fè yon videyo deja kote ke m te pale de imbalance ranvèse. Ok, kisa ki imbalance ranvèse a? Se lè ke mache a pral pran likidite a, li kreye yon dènye imbalance ki tou pre likidite a, but nan mouvman ke l pral pran likidite a. Se pa nan reyaksyon kote ke nou pral gen imbalance nòmal lan, se nan mouvman kote ke l pral pran likidite a. Donk la a, nou te genyen yon imbalance ke mache a respekte pou yon premye fwa, ok, li drop, ok, apre sa li pase ladan, li monte, donk gen anpil chans mache a retounen sou li. But sèt la, mache a li vin kreye yon lòt imbalance ankò, ok. Donk sa, se te entry an. E kounye a kisa ki t ap target nou? Target nou t ap, byen evidaman, high jounen an, ki te yon ti jan lwen, men target nou gen dwa tou, target nou te gen dwa nenpòt nan high sa yo, ok. Ok, kote ke la mache a kreye yon low resistance high, ok. Ke mache a pral pran jis nan, m kapab di nan 28, nan pandan sware a, ke mache a te finalman hit. Donk, la, se te yon entry avèk imbalance ranvèse sou AUD JPY. Ok? N ap gade toujou, èske pa t gen setup sou NZD JPY? Menm bagay lan, ok? Pratikman menm bagay lan. La nou te gen yon downside objective, yon previous daily low ki alafwa yon low resistance low, e ke mache a rive ladan, mache a li reyaji. Ok, kounye a nou pral gade pou nou wè si pa t gen pozisyon a pran nan reyaksyon sa. So, nou sonje, nou konnen ke objektif lan se buy low, sell high. Ok, m konnen ke gen dwa gen anpil moun ki di ke ok, la mache a gentan bearish, poukisa pou y ap buy, poukisa pou yo pa short. Donk, m panse ke m montre anpil egzanp deja pou ki rezon ki fè ke nou menm nou buy la olye ke nou ap chèche sell sou imbalance, I mean, sou POI ke nou gentan konnen ki gen anpil chans pou yo pa respekte. Ok. La mwen desann nan M2, ok. Kote ke nou kapab wè la mache a, li ba yon trè bèl reyaksyon. La te gen imbalance, mache a retounen sou yo, men sa ki prete m plis atansyon, m prete plis atansyon avèk nan setup sa, se de bouji sa yo ki pral kreye mitigation nan. Ok. Se de bouji sa yo ki pral kreye mitigation nan pou mwen menm. Ok. And then, anndan mitigation nan, nou pral genyen imbalance sa la ke mache a pral kreye. Ok. Anndan mitigation nan, mache a pral kreye imbalance sa. Donk, imbalance sa, se sou li mache a, li vini, li reyaji e ke li rantre, li aktive, epi l ale. Donk, yon moun te gen dwa mete stop loss li la, ki pa pwoblèm. Yon moun gen dwa mete stop loss li la. But nou konnen kote ki pi safe lan, se la. Ok? Donk, m ap mete l kote ki pi safe lan. Kounye a, èske nou pa t ap jwenn 1 pou 3? Èske nou pa t ap jwenn yon target ki fair? Of course, yes. Ok? Donk la, nou gentan nan 4.52 konbyen prale. Ok, jan ke nou ka remake la, se ke la, nou genyen yon bann equal high. Ok, donk sa te gen dwa yon target pou, ok, sa te gen dwa yon target, maybe mache a poko rive ladan. Ok, donk, yeah, sa te gen dwa yon target. Men la, m montre nou pou ki rezon ke nou buy, ok. So, and la mache a kreye likidite. Donk, se si ke mache a pral gen du mal pou l short, ok, paske la gen likidite ki rete anlè a la ke m panse ke mache a ka potansyèlman al pran, ok. But mache a retounen la, yon moun ki gen dwa pa deside desann nan lower time frame, m panse ke mache a still ba opòtinite la pou rantre. Ok, yon moun ki gen dwa vle deside sèlman rete nan M5, ok, I guess, yes, nan M5, la, mache a, li te kreye yon mitigation. Depi nan premye mouvman, li te kreye yon mitigation, men li retounen sou li ankò la. Sa ke mwen pa twò, twò renmen wè. Ok, sa ke mwen pa twò, twò renmen wè, la mache a retounen nan mitigation sa ki te la. Ok. So, gen yon pakèt graf ki te pataje, m ap gade pou m wè si pa gen lòt setup ankò. Of course, of course, mwen te pataje graf sa a depi nan dimanch, kote ke nou te gen yon upside objektif la, e ke nan moman m t ap pataje graf la, m te nan zòn sa yo. Ok, ebyen ki sa k pase nan ouverture mache a, mache a, li, bon, la l te gentan fè prise de liquidité sa, li al pran upside objektif la. Donk, maybe pi bon kote pou te pran pozisyon se te aprè prise de liquidité sa. Petèt m t ap atann aske mache a fè yon ti retrase. Petèt la t ap gen yon imbalance, pou n ta desann nan M5 ou M2 pou nou wè si pa t ap gen yon imbalance pou nou te buy. Men jan nou kapab wè mache a li reach upside objektif la. Ok. So, DXY, vwala, m te di ke mache a ka vini nan zòn sa e ke l retounen ankò. Ok, li vini ankò. E ke la DXY kontinye ap chite. Ok, men m te wè mache a vini nan area sa. Ok, donk lè m t ap pataje graf lan, lè m te fè graf lan, jounen an te apèn kòmanse, donk m te petèt la. E m te gentan wè ke mache a ka potansyèlman vini nan zòn sa, paske sèt la te gen yon ti prise de liquidité, men ki pa vrèman fèt jan pou l ta fèt, à mon avis. Ok. So, gen yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt pozisyon. Donk, li vrèman enpòtan pou yon moun fè pati de chanèl WhatsApp la, si w ta vle resevwa graf sa yo. Ok. La nou sou Euro JPY, prise de liquidité to the upside pou ale ki kote la. Ok. Donk la, gen plizyè fason moun gen dwa antre. Ok. Donk, apre mouvman sa a, ok, nou ka gade ba yo nan M5. Ok, prise de liquidité a fèt, li mache a drop. Donk la nou gen konfimasyon ke mache a vrèman vle ale bearish. And then, gwo bouji sa, nou konnen ke li rele IC candle. Ok, and then, lè mache a ap retounen la, nou gen dwa rantre sou imbalance lan, nou gen dwa rantre sou no wick candle a, oubyen nou gen dwa rantre sou IC candle a. Oubyen tou, nou gen dwa konsidere sa kòm mitigation. Jan John Fibonacci konn di an, chwazi pwazon nan, kite l touye w. So, se yon fason pou l di ke gen diferant fason yon moun ka rantre, e se chèche sa k ap pi bon pou ou a, sa ki plis mache ansanm avèk ou a, ou di mwen sa ou wè nan pozisyon sa ki parèt pi fair. Pa egzanp, mwen menm se konsa m plis antre an pozisyon. Ok? Mwen plis gade kisa ki pi pwobab oubyen kisa ki mwen ki parèt ki pi clean devan m pou m rantre an pozisyon. Ok? Donk la nou te gen tou lè 3 yo e kisa ki t ap target nou? Of course, se t ap low resistance low sa ke m te mete. Nou wè la ekri previous daily low, se paske m te voye l depi nan dimanch. Donk, m ap fè apèl lè dimanch sou Google Meet pou mwen fè jan de bagay sa yo ansanm. Ok, olye ke m ap just voye graf ba nou san ke nou pa vrèman konprann. So, donk sa se te target la. Ok, donk ki bay yon sèten de 11, rasyo a 1 pou 11, ok, e ke mache a pral finalman pran maten an. Sa se pou moun ki vrèman renmen kenbe pozisyon pou anpil tan. Petèt a lavni m pral kòmanse fè sa tou. Oubyen m pral kreye account espesyalman pou sa. But pou kounya m pa vrèman fè sa. So, sèt mwen trade sèlman endis yo. Ok, mwen trade sèlman endis yo, men sa pa vle di ke se sèlman endis yo ke m te ka trade. Se pa sèlman endis yo ki fonksyone nan fason ke nou fonksyone an. Ok, donk gon pakèt, anfèt prèske tout asset yo nèt, yo move prèske menm jan. Il suffit ke ou konnen ki kote likidite a ye, epi ou menm ou pral chèche l. Depi ou ka wè kote likidite a ye, konnen ke ou ka trade. Ok. An menm tan tou, si ou pa ka jwenn ki kote likidite a ye a, konnen se ou menm ki likidite a. So, sa se te Euro AUD tou. Pa vrèman de pair ke m konn trade. Se de pair ke m gen lontan m pa ale sou yo nan mache a, men m te voye sa, bien sûr. E n ap wè ke la, yon objektif ki te gen konfliyans avèk yon imbalance, mache a vini ladan, li reyaji, li retounen ki kote? Imbalance, IC candle. Donk se de tip d'entry sa yo mwen ki prezante, imbalance avèk IC candle. Ok, imbalance nòmal lan, pa imbalance ki ranvèse an. Poukisa m pa konsidere l la? Se paske la mache a pa t montre m ke l te respekte l to the upside avan. Ok, petèt m ap refè yon lòt videyo sou antre sou imbalance ranvèse an. Ok, men pou kounya, m ap kite l konsa. So, Sa se market review pou semèn sa, guys. Kite yon kòmantè, fè m konnen si ke w te apresye l, si ke w renmen l. E la ankò, AUD CAD, upside objective ki sanse hit. Ok, donk, se pa asset ke m konn trade vrèman, jan m di nou an. Nou konnen ke se futures m konn trade sèlman kounya a. But, m konnen ke anpil nan nou nou trade forex. Nou trade forex market la only. Donk, mwen oblije fè analize asset forex yo jis pou m pa, kòmsi agoch epi nou menm nou adwat. Ok, nou pa oblije travèse nan mache futures lan, nou pa oblije al trade endis yo tou. Se yon mache ki konplètman diferan an tèm de, lè m di diferan, pa rapò avèk fason yo move, men an tèm de kòmsi risk, fason ke ou pral kalkile risk ou, etc. Tout sa yo yon ti jan diferan. So, malerezman maten an, m pa rantre nan bèl setup sa yo ke m te wè e ke m te vle pran, but yon grenn envalidasyon sifi pou m pa pran yo. So, se règ yo sa, m oblije respekte yo. Sinon, guys, m ba nou randevou nan lòt videyo. Bye bye, à la prochaine.